Pwofesè yo konn bay manti. M sonje gen yon pwofesè ki te di m mo marasa a nou genyen n ap itilize nan kreyòl ayisyen an, kote l soti? Ebyen, se yon lè gen yon blan ki te wè yon fi ki fè de timoun, epi l te parèt li di, he he he, c'est de marasa. Epi menm kote a, esklav la ki wè sa, depi gen yon fi ki fè de timoun, li tou rele yo marasa. Donk, de marasa. Jiskaprezan m ap poze tèt mwen kesyon, kisa k fè blan an te di ke de timoun sa yo se ras li? Si se yon fanm blanch ki fè de timoun, bon, se ras li deja, li pa oblije di sa. Si se yon fanm nwa ki fè de timoun, pa gen okenn rezon pou blan an ta di se ras li. Epitou, Afriken yo menm pa t konn fè de timoun deja anvan peryòd esklavaj la. Yo rakonte nou ekip istwa lè n te piti, e anpil nan istwa sa yo se yo ki fasone nou. Etadespri ke nou posede yo soti nan ki tip de narasyon yo fè ansanm avè nou. Jodi a, m jwenn lòt referans ki di mo marasa a soti nan lang afrikèn. Ki aspè sa t ap gen sou lespri m si e te yon lòt istwa avèk sa yo te rakonte m? Vwala pou ki rezon m twouve li enpòtan pou nou fè blag, ekri istwa, nan kad pou pote divètisman, men an menm tan tou ki ale odela de tou sa, afen.